Yeah. Depi sou yon rega kè m te gentan prizonye. San m potko fè chwa kè m te gentan pasyone. Plis m ap amoureux, se plis. Yeah, yeah, oh. Dat m te la, yo pa t konn valè mwen. W annik fè sa w pran m, tout nèt vin vle avè mwen. M pa ba w manti w se pi bèl mwayenn nan kanè mwen. Gon fason ou trete m, franchman ou te ka mè mwen. Nan men lòt yo m achte love, ou menm ou ban mwen gratis. Ou pa t konnen si m te tayè ni tou si m te atis. Se vre dèfwa w fè ti fache, dèfwa w fè ti kapris. Sa k ap rive sou mwen yo deja 5, jamè m di yo p ap 6. M p ap twonpe w koz ou pè sa, se gras a ou k fè m sipèsta. Ou fè m alèz Ayiti tankou moun ki USA. Ou rann mwen koni, pyès moun pa nan mande kiyès sa. Bòl sa, se pou kiyès sa, cheri, se avè w m ap rete. Pou geri santiman mwen sou lèv mwen. Ehe, ta sanble yo sot wouze. Men l pa mouye non. Non, mwen m pa santi sa non. Depi e pou chè, m wè ou moule atè a la men. Wi. Serye man. Ou renmen ti nounous sa? Ah, mèsi cheri, li bèl blagè wè. Pye l long menm jan avè m. Ou konn sa k bèl la? Kisa? Pwochèn fwa, m ta renmen pote ti nounous pou ou. Non, pou ki rezon? Non, non. M plis ta renmen pote pou ti pitit n ap genyen. Ou pa ta renmen gen yon pitit avè m man? La m ap chita pou m tann li vini. La m ap chita. An parèt li sèlman pitit. Anndan, aswè a, m avè w. Marc genlè vini. Pa gade se la. Se anpil bagay. Kòmsi m tande moun ap pale deyò. Misye manke e li menm. Pa tann li la. Klalo, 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 Non, non, poukisa ou pran tout refleksyon sa yo avan ou Non, se pa sa non. M pa wè mwen menm manman kounya la. Serye? Se difisil. Men byen si m vle yon timoun. M ap ba w 12. Ou vle? Ou vle 12 pitit? 12 pitit? N ap fè yon ekip foutbòl. M ap fè rara. Mwen ta renmen konnen èske lanmou mwen menm avè w asire tout bon men? Si l asire? Kòman si l asire a? Ou pa wè sa toujou? Èske imajine w, Fè m santi sa, fè m pa gen kenn dout nan kè m an. Non, m pa, bon, tande. M pa wè poukisa w t ap gen dout. Imajine w, mwen rele w nan telefòn, m di w m bezwen w, m anvi wè w. Si l pa t asire, ou panse m t ap fè sa yo? Bebe, Non, gade m nan je. ban m di w yon bagay ki pi nesesè. Gen anpil lanmou ki fonde sou plizyè faz, men. Gen lanmou se pa rapò aparans moun nan, gen lanmou tou se pa rapò avèk fason ke moun nan ap fonksyone, gen lanmou ki pa sòti au fond du cœur men. Gen Pa m nan sòti au fond du cœur. Ou kwè sa man? Paske si m pa t renmen w, m pa t ap di w cheri m anvi wè w. Bebe, gen. M te ka, gade, gade, an palan de sa, gade, wè, pale plizyè ayisyen ki sou plas la la. M wè sa man. Imajine w m te ka vini pou kont mwen. Ban m di w yon lòt bagay cheri. Ok, kisa? Gen lanmou ki konn kòmsi moun nan just enterese pa rapò avèk sa ke li konnen ke l pral benefisye demen. Lè sa ke l pa baze kòm yon lanmou ki sòti o fon di kè, lanmou ke Bondye bezwen an men. Sa vle di ou vle di m avè w poutèt enterè? M pa di sa man, m pa di sa sof ke m pa ta renmen sa t rive mwen menm. M gen zanmi. M gen zanmi m ki pran nan kou sa deja. Fanm nan pwouve ke l renmen l, e answit bèl lanmou bagay sa e aprè. Tout istwa lanmou sa rete l kraze men. Se kòmsi yon asyèt fayans ki sot tonbe nan men yon timoun. Li kraze pa gen reparasyon ankò, lanmou sa kraze men. Mwen di w deja non, mwen m renmen w tout bon. Ou serye man? Ah wi. Bizou. Ou bèl man. Poukisa tout mo sa yo cheri? Èske se yon prèv? Èske se yon prèv damou cheri? Di mwen. Wi. Ou fè m santi m alèz wi. Ou fè m santi m ap rejwi yon lòt lanmou. Ou fè m ap respire yon lòt fason men. Ba non, ba. Pa konnen. Men m santi m renmen w, ok? Ou serye? Wi. Waw. Ou fè m santi m cool wi. Lè m bò kote w cheri, mwen byen zo m santi ke m ap respire yon lòt lè wi. Ba mwen? Serye? Mwen di w sa deja. Ou pa premye fi ke mwen jwenn sou wout mwen. Men, ou se premye fi ki rann mwen gen yon lanmou osi varye konsa. M panse ke lanmou pa m nan varye osi. Pa m nan e pa varye l varye ankò. L anraje. An mòd granmoun lontan yo, l dechennen. Ou konn sa m vle di w cheri. Paske mwen pa t konn jwenn sa yo man. A tout senserite m pa t konn jwenn sa yo men. Waw. Ebyen mon amour, n ap jis kite l ale. On sèl ti konsèy m ap ba w. Ki konsèy? Si w pa t fèt pou mwen, mwen pa t fèt pou ou, nou p ap ret ansanm. Baby, pandansetan m ap di w sa. Si w pa t fèt pou mwen, mwen pa fèt pou ou, nou p ap ret ansanm. M konn sa. Men depi ou fèt pou mwen, mwen fèt pou ou jiska lamò. Kòman w ye la? M anfòm wi tati, e ou menm? Mwen la. Sa w t al fè deyò a la? Ah ou konnen m t ap bay de twa blag deyò. Epi m konprann m di w. Pa di m e de menm bagay lan ou pral pale avè m la non cheri. Men non, e pa de li, e pa de li. Ok, pale avè m. E mwen menm tati, kilè m fè mennaj pa m nan? Oh! Cheri timoun ou yo poko ka nan bagay mennaj. E sa k rantre nan tèt ou fè w di m bagay sa? Ou poko ka nan mennaj cheri. Ou poko nan laj pou bagay sa yo. Men tati, renmen pa nan afè de laj. Depi w gen matirite, ou ka renmen. Ou poko ka nan mennaj kounya. Fòk ou tèmine etid ou pou w aprann yon metye. Lè sa, w ap kapab nan mennaj. Oh matant m kontan mwen 1 an 2 zan 3 zan oh 5 an wi matant. Wi paske kounye la si w al nan gen mennaj epi kounye w al tonbe ansent ou pa wè kounye la ou pap ka rèv ou pap ka reyalize l. Ebyen matant se sa m di w m gen matirite pou m renmen paske kounye a m pral fè pitit si m renmen. Sa k fè sa? Paske m pa pral nan relasyon ak okenn moun matant se sa. Ann kite bagay sa tande al pran on ti te mwen chofe sanm pitit. Kòmsi w te konnen ou te ka m pral bwè la tou. Baby, banm di w yon bagay man. De jou an jou, m wè w ap vin pi bèl devan zye m. Èske lanmou an ki twòp pou mwen ki rann mwen wè sa oubyen se yon bote natirèl? Non, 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 mwen se yon bote natirèl baby, ou pa wè m? Waww. Wouch cheri, twòp bizou kè a ah manmi. W ap chame m vre cheri. Cheri, m gon ti pwoblèm an palan de sa. Rakonte ti mennaj ou kè. Rakonte, e pa ti mennaj, rakonte mennaj ou. Bibit la gwo wi. M ap fè l gwo pou ou, pou m ka pote w plis. Cheri, kè m kontan se vre. Kè m kontan, paske m se yon moun ki renmen souri, m souriyant. Epi paske w bò kote m tou kè m kontan. M konn sa cheri. Men baby, manman m malad. Manman w malad? Wi, manman m malad. Yè yo te rele sè m nan, yo di l sa. M t ap pale avèk yon kouzin mwen, li di manman m malad. Manman m malad, li entène. Li entène cheri. Depi kilè li malad men? Li di m depi avan yè. Men li pa t vle di m sa poutèt pou m pa pou m pa tèlman. Si gen twòp pwoblèm? Cheri, m bezwen yon ti kòb pou m voye pou li. Ou konnen m poko nan travay Chili la, m pa wè kisa pou m fè. Konbyen kòb konsa w bezwen man? Bon, m pa konnen konnen m pa konn kòb Chili an byen. Men konbyen kòb kòmsi bay? Men si m ta voye yon ti kòb Ayiti fòk li ta bay anviwon 500 dola. 500 dola ameriken? Ya. Sa, li pa chè, n ap jere sa man. Kilè? Kilè w ap bezwen l? Bon, si l te ka demen aprè midi la, l t ap bon. Serye? Serye, paske yo bezwen kòb lan. Ebyen, pa gen pwoblèm non cheri, m ap jere sa man. Vrèman? Wi. Ah, sa se nèg mwen. Yon bòl. Je t'aime, chéri. Moi aussi, mon amour. Je t'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Tu es la. That's me, June. Tati June. Cheri, sa w gen la? Vin ba nou silvouplè. Sa w gen la cheri? Mwen bagay m ta di m pral achte deyò a, wi lado, paske m santi gòj mwen twò sèch. Bann nan gad. M pa tande sa w di a byen non. M di w konsa se yon bagay m pral achte deyò a, yon ti lado, paske gòj mwen twò sèch. Ou soti depi maten, ni ou menm ni granmoun nan ni Florcita, gen tire, m kouri vin ateri la, Kounye a pou tounen di pou di m konsa w ap soti? W ap soti al kibò? Si w wè sa cheri m nan w p ap fè on pa. Kòman m p ap fè on pa? Kòman w p ap fè on pa? Bon kite m ale. Ou p ap fè on pa. Oh, se sa m di w. Papa m? Oh, si se pou papa w? Pa gen pwoblèm cheri. Granmoun nan! Sa w di madan patwon? Vin pale w. Gade tann dat Andy a li sot la menm menm yon ti mesaj non li pa ekri m nèg sa li pa galan menm mezanmi bon eseye sone pou mwen. Banm eseye sone mwen. Mezanmi! Men m konn tès la pa t konn teste avèl la non. Li ye talè banm limen limyè a ou trankil ok banm eseye limen limyè a mwen. Sa w gen baby? Mete men w sou mwen. Poukisa w fache konsa cheri? Kòman m ta fè pa fache a? Lè sa kote w te ye? Kote w te ye m mande w wi mwen menm. M pa di w kote m t ap ye deja cheri. Kote w te ye mwen menm m pa konnen jiska mentnan w poko janm di m non. E kot zye a m te ye cheri? Kot zye w a? Wi. M fèk t ap pale avè l la wi, m fèk t ap pale avè l, Meni, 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 m fèk t ap pale avè l, m mande l kote w li di l panse ou menm ki rele m. Baby, lè w rele zye a m la wi. Enhen, ou la? Wi. Enhen. Lè w koupe kouri kouri koupe apèl la, mwen ki ta pral pale wi. Mwen ki ta pral pale? Bon kouri kouri koupe Ok, se konsa menm a zye yo fè konplo, pa vre? Pou nou rete kè m. Bon cheri, sa w gen? Bon, poukisa w jalou konsa tou? Andè si w pa bezwen m ankò jis di m epi mwen m ap rilaks mwen. Cool cheri, Ou konprann? Non, pa fè m sa, pa fè m sa. Pa nan jwèt sa ansanm avèk mwen. Oh my cool baby. Konsa w gentan wo la? Mali! N ap vini tati. Mèsi cheri. Ti te a bon. Lè chofe sanm a fredi sa. Aprè sa la nou pral dòmi. Bon nou tou al panse mwen menm ki dòmi. Mwen menm ki dòmi konn demen m pral panse nan e m te konte di m demen w pral veye nan pat kè avèk mari w la ou non. Mari m cheri, li poko mari m non. Ah men l gen pou l mari w. Antouka li poko mari m bèl chouchou. Men mennaj mwen ye. Ebyen m pral dòmi tati. W ale? Wi ye pou al dòmi epi chat w al chat. Non m ap dòmi. Ebyen ok. Ou pa bwè te a? Ale. Non m pa gentan bwè. Pa gen nan zago la. Tande, ou konnen lè m ape bay gaz, m ap bay gaz epi vibrasyon machin nan ban m yon vye kranp depi lòt jou m a vye kranp la. An bon anglè yo di sa vibration. Vibration, vibrasyon, sa yo pa enterese. W ap aprann wi la bon Wi, m ap aprann, m ap aprann, se pa kounya. W ap aprann. Limena k ap sòti mwen di l pa sòti. Kòman limena madan patwon? Son ti bebe wi madan patwon atansyon wi atansyon pa vin fè swik mwen moute sou sèl an wi non sa ye la. Lè w gon timoun lakay ou, ou di l pa sòti li aksèpte sòti se pou timoun li ye. Timoun ki rele timoun lè w pral yon kote granmoun di granmoun li di l pa ale, li sipoze pa ale. Li di se pa mwen k manman l. Se pa mwen k manman l kounya pa gen anyen, fè byen ou fè mal ou sa pa depann de mwen. Pa okipe fi a tande. Pa okipe kiyès ki fi a? Ou menm. Wi cheri, pou se bourik ou. Bon, kot kote w prale menm? Kote w prale menm? M di fi a konsa m pral achte yon elado. Madmwazèl silvouplè pa rele m fi. Sa k belado a? Sa k belado a menm? Pa rele fanm nan, anben mwen kote sa k belado sa m konnen. Se pa, se, mwen menm m pa konprann kote w prale. Nou al pase l deyò a. Cheri, nou pa bezwen anpil pale anpil. Cheri, ou granmoun fè sa w vle. Nou tout granmoun nan kay la, tout moun granmoun fè sa w vle. Tande, rete la, m pral lakò, tande, rete la, tann mwen la wi, rete la, pa fou moun pòt, tande, rete tann mwen la, m pral. Kounya Zero t ap fè m tiye w. Ou menm ki t ap fè m tiye w. Pa Zero non menm ki t ap fè m tiye w. Ok baby, yes cool. Ok, sa m ap fèt ankò? Poukisa w konsa la menm? Kòman m ta fè pa konsa? Bon Zero rele m li di m konsa w pa menm la. Ok cheri, cool, cool baby. Vini, ann ale, ann ale pou nou. Kote m pral avè w? Ann kouche. Konsa m ap kouche a? Al chanje w non, ale. Chanje w pou n ka dòmi. On rezon k fè w rete nan eta sa? Kòman m ta fè pa nan eta sa? Se te ou menm kòman w t ap santi w? Sa ok. Bon m pa menm konn sa konsa fè m te jis oblije fè l. M pa menm fè sans atann. Ebyen w t ap mouri wi. Ok baby, oblije cool ok. M ale non. M pral benyen w jodi a. Dakò? Ou konnen fò m ka kalme w. Ok baby? M ale non, m pral benyen w. Men tout sa m pa konn non mwen. Ah, poukisa w oblije konn? Bon m eseye rele l ankò pou m wè. Humm. Li la men pa janm voye yon bèl ti mesaj. Humm bon m al kouche. Tout chita m chita la m ap tann ti mesaj li. Li pa. Li pa janm ekri m. Gason ayisyen sa yo pa gen cham. Min, Elena banm fo tou min. Premye fwa sa rive wi min. Shit! Manzè pati ak kòb mwen apa. Bon, m pral fè kou a pou kòm. Ay bagay m abitye fè pou kòm, e pa sa m pa ta ka fè pou kòm. E Elena peye m sa kanmenm, li gen pou l vin isi. Li pati ak kòb mwen, 3000 dola vèt ki nan men m an. E manzè zanmi.